Men tonton! Avèk nou ankò pou yon lòt semèn ap pote nouvèl ki pase nan peyi Ayiti, nan peyi pyès teyat sa. Sonje pou abone chanèl sa sou YouTube oubyen Facebook epi vin jwenn nou nan gwoup chat WhatsApp tout frekan pou nou ka pran plezi, retire strès. Premye bagay story m gen pou nou, la pnh ap pran fòmasyon lan man blan. Pou yo kapab pi bon batay avèk gang yo ka fè ravaj lan peyi a. Pandan training lan, blan yo tap montre Léon Charles avèk lòt nèg yo kòman pou yo kapab batay, fè praktis, pou yo kapab mete sòlda yo, nèg polis yo an bon kondisyon pou yo ka batay avèk gang yo. Yes sir! Bèl bagay nèt ale. So konnya, lè Léon Charles te pran nèg pnh yo lan lari pou yo kapab montre yo fòmasyon pa li, gade jan bagay la tap pase. Malerezman, nèg pnh yo gen anpil antrènman pou yo fè mezanmi. Ap pale de gang, gang 400 mawozo yo kidnape 17 ameriken. Pwoblèm ki lekoz, lè gang yo te konn ap kidnape moun ki sanble kwè mwen, li pa t on pwoblèm. Men lè nou gang kòmanse ap kidnape je vèt, cheve blanch, li on pwoblèm. Li on pwoblèm. Se la mesye nou fon on erè. Pa kwè? Ok, rete tann pou nou wè. Lè nou vin manyen cheve blanch, je vè, se on pwoblèm. Blan an pa vle nou manyen je vè, cheve blanch a yo, ok? Na di m ta di nou sa. Ok. Pi gwo, youn nan pi gwo story yo this weekend, se fèt tonton frekan. Ok. M te trape anpil apresyasyon lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan. Sonje pou abone chanèl la epi vin lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, klike link lan. Bon, mwen, bon, koute. M apresye tout sa nou te fè pou mwen pou fèt la, ok? M kòmanse montre nou kòman yon kò 47 an byen jere. Epi tou, te gen anpil moun ki te voye salye m pou fèt mwen, ok? Kwè ti dam sa, k ap chante Happy birthday pou mwen. Ann fè yon ti koute. Happy birthday to you. Happy birthday Ti dam sa, to you. sa Ayiti abite. Ann nou wè kòman yon ti dam voye di m happy birthday ki rete nan peyi san strès kwè Amerik. Gade jan l ap kale kò l, l ap chante happy birthday pou mwen. Adje. Lè w yon nonm ki entènasyonal kwè mwen, w ap toujou ka byen pase pou fèt w. Bèl bagay. Lòt bagay m ap pote pou nou, moun yo, Alon peyi tèt anba n ap viv. M pa konprann sa. Yo asasine prezidan nou. Gen tranbleman de tè. Gen pwoblèm gaz. Etidyan pa ka al lekòl. Pwofesè pa ka touche. Nou pa dan anyen. Nou rete zoup kik kak. Moman Digicel di konsa l apre mete yon ti kras kòb sou mon cash la. Nou pran lari bloke tout bagay n ap fè grèv. Ou tande? M pa konn kote nou mete priorite nou ok. Nou vrèman yon gwoup ki tèt anba. Dènye pi gwo story m ap pote pou nou jodi a. Sonje, pataje videyo sa, klike link lan pou antre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan sou WhatsApp, epi abòdone chanèl la sou YouTube ak Facebook. Dènye pi gwo story m pote pou nou. Èske nou sonje jèn gason sa yo rele Doudou? On machann de gaz li ye. Nan akòz de anpil komin yo sispann moun vann gaz nan galon, Doudou pa ka travay ankò. So kounya la Doudou vin chache on nouvo metye pou li fè. Ok. Kòm se on antreprenè lan peyi Dayiti ye, nouvo djòb Doudou vin gen kounya se foutbòl. Li vin gadyen de bòl, gadyen de boul lan teren foutbòl la. Se moun konsa nou bezwen pou ki ap dirije peyi a. Lè yon pòt fèmen, li chache fason ouvri yon lòt pòt. Ok? Antouka, se nouvèl sa nou te pote pou nou pou episode sa. Pataje videyo a. And then remember, tonton frekan toujou. Love you. Vin retire stress nan group chat WhatsApp mwen. Mwah!